Li poko twò ta, ou menm ki t ap tann gwo fèt sa k ap kòmanse Konsèvatri soti premye septanm pou rive 6 septanm. Pa bliye vin adore ansanm avè nou chak swa, chak jou nan grand legliz sa ki se legliz Konsèvatris, vin adore ansanm. Ou konn sa k pi bèl la, yo gen yon bèl tèm ki se avanse. Konbyen moun ki prè pou avanse ansanm ak Konsèvatris? Epi, pa bliye, tout konferans la ap fèt nan legliz Konsèvatris. Konsa tou, fèt legliz lan pa fèt Konsèvatris non. Ou ta renmen konn kibò? Ebyen, fèt legliz la fèt nan lòt lokal, yon bèl lokal k ap pran plis moun, paske nou p ap gen kote pou nou mete moun, tèlman ap gen moun. Kisa w ap tann pou w vin patisipe nan fèt sa ansanm ak Konsèvatris? Konsèvatris deja di nou tout byenveni. Kisa n ap tann pou nou vin fete 25 an sa ak Konsèvatris? 25 an pa 25 jou. Mezanmi, m ap tann nou tout an foul. Vini nou avanse ansanm. Kisa n ap tann? Mwen menm m ap avanse. E ou menm, w ap avanse? Kisa w ap tann pou avanse? Ou bezwen moun pou avanse? Ann avanse ansanm!